Wi, jodi a se yon gwo jou pou ministè a, piske sa fè lontan ke prezidan de la Repiblik la, premye minis lan, avèk gouvèneman Venezuela te negosye yon kontra pou ke yo te mete a dispozisyon ministè de lagrikilti, an patikilye sektè agrikòl la an jeneral, yon lo dekipman agrikòl ke nou resevwa deja 2 pati ladan, ki gen apeprè 40 traktè, 30 motokultè e 30 ponp pou tire lèt, e men genyen ki dèyè toujou. Nou pral resevwa 85 akseswa pou met dèyè traktè yo. N ap resevwa 75 gwoup elektwojèn, plis ponp daspèsyon yon santèn, plis semwa. Ekipman sa yo, yo pa pral sèvi a lòt bagay. Y ap pral sèvi pou nou met an plas nan 10 depatman peyi a, sa nou rele les centres de services agricoles. Sant de sèvis agrikòl sa yo, nou pral mete yo an plas avèk asosyasyon peyizàn, avèk koperativ agrikòl yo, pou ke de tèl sòt ke lè yon peyizan, ke l nan Nòdès, ke l nan Nip, ke l nan Grandans, li bezwen laboure tè l, l a pral jwenn tou pre lakay li yon operatè, swa yon koperativ ou yon asosyasyon k ap dispoze antre 2 traktè e yon motokiltè pou ke li menm l al peye sèvis li. Lè l peye sèvis li, ministè a kapab vini an sibvansyon avèk sèvis voucher. E sant de sèvis agrikòl sa yo, nou pral inogire premye sant yo nan pwochen gouvènman lakay ki gen pou fèt nan Ansavo nan premyè semèn di mwa de jen. E nou sanse fè yon kalkil pou tou lè 10 depatman. Sepandan, se pa bay nou pral bay traktè. Se pa bay nou pral bay motokiltè. Se kòmsi gouvèneman an resevwa yon lajan fre an traktè, an ekipman agrikòl, ke l pral vann asosyasyon yo a 0 pousan. Asosyasyon yo pral gon sifas, yon kantite tè pou pi piti pa mwa pou yo laboure. An nou pran egzanp, si Okay, w ap la, on kawo tè laboure 8000 goud. Agrikiltè a ka pral vin achte sèvis la nan men asosyasyon an, li ka bay 50 pousan, swa 4000 goud, e ministè a ap akonpanye l pou l avèk yon voucher de 4000 goud. Donk, moun nan k ap bay sèvis la, l ap toujou touche 8000 goud, e 8000 goud sa, l ap ka mete l la pou ofiyamezi lajan sa peye traktè. Lajan sa pral sèvi pou nou fè reparasyon traktè yo, lajan sa pral sèvi pou nou renouvle stòk la e menm achte lòt. Yonn nan bagay ki enpòtan pou nou sinyale, gen, m pa konnen, yo te konn fè l yon jan avan, men nou menm, nan ekip sa k nan gouvènman, tout traktè sa yo pral mini don sistèm GPS. Ki fè, depi nan ministè de lagrikilti ki nan Damyen, nan direksyon depatmantal yo, lè traktè sa yo start, lè yo ap laboure, n ap konnen egzakteman kantite tè yo laboure e ki lè sèvis yo. Donk sistèm nan deja fonksyonèl, nou eksperimante l deja nan Plèn di Cul-de-sac e nou wè rezilta l bay. Donk, nou klè, nou pa ka gen devlòpman agrikòl si peyizan nou, agrikiltè nou, lè yo bezwen laboure tè, yo pa ka jwenn materyèl pou laboure.